Bonjour, bonsoir, mes loulous, mes amours, mes princes, mes princesses. M espere ke nou anfòm. Jodi a dimanch, m konnen se moman pou tout moun ap repoze yo, tout moun fatige paske moun ki al travay, moun ki al lekòl, sa pral depan de ki aktivite ke w te genyen pandan semèn nan, m konnen ke ou gen dwa fatige. Men kanmenm nou konnen Be Marabou li oblije toujou fè videyo pou nou. Jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou ou. Nou pral pale de medam yo ki konn fè gaz nan bouboun yo lè y ap fè bagay. Kisa ki konn koze fi a fè gaz nan bouboun li oudimwens kisa ki konn koze pou bouboun fi a fè myòp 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 pandan l ap fè bagay. Men si w ta renmen konn sa yo, Si w poko abòne sou chanèl la mwen ap mande w pou abòne sou chanèl la, pou pataje videyo a, envite yon zanmi w, envite yon kouzin ou, envite yon kouzen w sou chanèl la, e like videyo m nan silvouplè. E mwen menm m ap retounen aprè. Jan ke mwen te di nan kòmansman videyo a ke jodi a mwen vin pale de medam yo ki konn ap fè gaz nan bouboun yo ou di mwens bouboun yo konn ap fè bri pandan ke yo ap fè bagay. Kisa ki konn pwovoke sa? Premye bagay ki konn pwovoke sa, se jan de pòz ke ou konn ap pran lè w ap fè bagay. Si ou pran pòz ke nèg la griyen janm ou twòp pou l rantre bwa l, m garanti w ke w ap toujou pete nan bouboun. Si ke w ap fè bagay ansanm avèk nèg la tou, devan w ou twò mouye, bouboun ou twò mouye, nèg la pa pran yon ti tan pou l siye w, w ap toujou kapab fè gaz nan bouboun ou. Depi nèg la ap fè bagay ansanm avè w tou, l ap rantre bwa l, l ap sòti bwa l, l ap rantre bwa l, l ap sòti bwa l, lè ap rantre anndan w, m garanti w ke w ap toujou pete nan bouboun. Men pete nan bouboun nan, se pa yon bagay ki mal li ye. Pete nan bouboun nan li jis nwizib. Se pa yon bagay ki gen sant. Ou pete nan bouboun, se pa paske ou gen enfeksyon ki fè w pete nan bouboun. Se jis paske ou konn gen dwa pran twò move pozisyon lè w ap fè bagay. Ou di mwens, nèg la gen dwa konn ap ede rantre bwa l, retire bwa l, rantre bwa l, retire bwa l, epi lè rantre anndan w ki fè w ap fè pwit, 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 pwit nan bouboun ou. Kounye a la kijan ou kapab rezoud jan de bagay sa? Premye fason ke w kapab rezoud li, m pral eksplike w kijan. W ap fè egzèsis avèk bouboun ou. Kijan w pral fè jan de egzèsis sa? M panse ke lè nou konn nan lari nou konn gen pipi ki kenbe nou, nou wè kijan nou konn ap konsantre pou nou kenbe pipi a jiskaske nou rive lakay nou. Se jan de egzèsis sa ke nou pral fè avèk bouboun nou. Nou pral fè l chak jou. Moun ki konn pete nan bouboun lè y ap fè bagay yo. M oblije pale kreyòl lan dirèk avèk nou paske mwen di sa sou chanèl mwen an, m pa aksepte timoun ladan. Chak jou men kisa w ap fè. W ap konsantre e w ap relache w. Ou wè w ap fè konsa. Ou wè lè w fè sa, bouboun ou vin ranmase. W ap konsantre, bouboun ou ap ranmase e w ap relache w, bouboun ou ap lage. W ap konsantre w, bouboun ou ap ranmase, w ap relache w, bouboun ou ap lage. Dezyèm bagay ou sipoze fè. Lè w ap fè twalèt ou, pran yon ti moso glas. Mete li anndan w. Fè egzèsis la ankò. Konsantre pou sere bouboun ou. Lage kò w pou bouboun ou ka lach. Konsantre pou ranmase bouboun ou. Lage kò w pou bouboun ou ka lach avèk ti glas la. Konsa, bouboun ou ap byen ranmase, byen ranmase, byen ranmase. E medam, pa pran twò move pòz. Paske lè w pran twò move pòz, sa fè w pete nan bouboun. Li fè lè pandan w ap fè bagay la, li fè lè pase, li rantre anndan vajen w e li menm ki fè w pete nan bouboun nan. Ok. Alò se tout sa m te pote pou ou nan videyo a. Si w renmen videyo a, ban mwen yon like, abòne sou chanèl la e pataje l. Bizou, randevou pou yon pwochen.